pou n ba ou l ankò an espanyòl. E se pou ou n ap travay, se pa pou lòt moun n ap travay. Nou gen plizyè peyi ki pale espanyòl, se pa sèlman Repiblik Dominikèn ki pale espanyòl. Se rezon sa nou chwazi vini avèk pwogram sa pou ou, pou n pale an espanyòl, an kreyòl, ou menm pou kapab aprann de nou menm. Menm jan nou menm nou te aprann de lòt moun, nou dakò pou aprann tou de nou menm. Ok, nou gen aktris Linda avèk nou, nou pa konnen èske li gen kèk ti dyalòg li ta vle fè, kisa l ta vle di nou. Nou konnen l gen anpil bagay pou l di nou sou nou. M ap kite l avèk nou pou l kapab pale avèk nou. Bonjou, bonjou. Fanatik mwen yo, bonjou avèk fanatik mwen yo, fanatik nouvo, tout fanatik m ap genyen. Bonjou, maten an, nou konnen atis la di la, depi nou wè l la, ba nou konn se lòt je ki aktris jodi la. Men malgre lè l ete l pès. Men jis pès. Ann pale verite, bay verite a. Men jan nou wè l timoun, depi nou wè l, cho. Maten an, se yon gran jou, yon gran lè, menm si ti fyè, èske m avè nou maten an la nan moman an, malgre pa gen tan, se vre. Nou konnen m renmen nou anpil. E n ap fè anpil efò pou nou pa kite nou soufri nan anyen. Men timoun, tanpri. E sèl sa nou ka fè pou nou ede nou avanse, se ba nou love lan ok. Nou konnen san nou pa gen anyen. Nou konnen si tout fwa nou abandone nou, nou menm kap travay fè nou travay anven. Men si nou ba nou love lan, m panse ke nap ede nou avanse. Paske gen anpil nan nou ki ta renmen wè yon ti jèn tankou nou pou nap wè nou pa nan manyen zam. Nou pa nan kidnape moun, nou pa nan bandi, so nou pa fè ke se ba nou just chwazi kreye yon bagay ki pou nou ka avanse ak pa nou. Malgre nou konnen pafwa pa gen yon fè ki bon, men m konnen ak tout fanatik nou e ak tout staff k ap gade nou yo tou, tout bagay fasil pou nou. Aktris Bianchi gen yon nouvo pwojè pou l lage pou nou. Men m konprann pwojè a, si m fin byen di l, li ban m zen an. E m konn, pandan nou menm m konnen e zen n ap aprann, li just di m sa, epi mwen menm m di m ap tann nouvèl la pase vre. Li gen yon nouvo pwojè k ap lage sou menm chanèl sa a, ok, sou menm chanèl la. E m ap mande nou yon gran favè, e m ap mande nou anpil love tou. Lè l lage pwojè a, nou rann nou sèvis la, ede l pataje l, ok. Nou mèt pataje l bay chak yon grenn zanmi nou genyen, l al gade l, menm si sèl grenn love la li enpòtan pou nou. So, m renmen nou anpil e m ap kite nou tou. A menm sa m konnen nou renmen nou anpil, m renmen nou anpil. E n ap fè plis efò tou chak jou pou nou mete plezi pou nou. Paske m konnen nou menm Ayisyen nou renmen plezi, nou renmen zen. Sitou pou li menm, li tèlman renmen zen, depi l tande zen, li mèt te kouche nan kabann lakay li timoun. Fò l leve pou l al asiste zen, tèlman l renmen zen. Timoun, mwen toujou ap fè l, mwen pa renmen zen. Tèlman l renmen zen timoun. Timoun, ban m di, m pa konn si lè m te timoun mwen te renmen zen. Men, a laj de konprann mwen, m pa renmen zen. Nou konn poukisa? Gon dam ki t ap dòmi lakay li timoun. Epi gon zen k ap fèt. Li fouk li kontan tande bri a, li kouri an soutyen sou li l al nan zen. Men lè l rive, li wè moun k ap pran kou a pa gen ase kapasite vre pou l goumen a lòt lan. Kounya la, anpil moun ap gade li menm l al separe. Yo fout yon kout kouto lasen. Li pran konbyen kout egwi. Depi lè a m di mwen si se bouzen konnen zen pa janm bezwen fèt nan mwen. Men prezan sa k ap fèt la lakay mwen pou l vin pran m. Gade m ret yon ti jèn timoun. Nou 3 sèlman ki kòm ayisyen kote m rete. Fòk nou ba m ba anba kou. Timoun, kòm zen pa enterese m timoun paske m pè zen. Gade mwen kounye a m dakò bay mond lan do, m dakò fè yon lòt chwa. Epi timoun, ou sa k di a ankò, mwen menm m renmen zen. Ou te wè l di w gade li bay mond lan do? Si nou gade tout pwojè nou lage yo nan move lavi an, e sitou nan pwojè nan istwa m lage avanyè la, al gade l pou wè vre si l pa renmen zen. Timoun. Al gade l, epi tou, ou te di konsa li bay lavi a do, m ap voye nou al kenbe l kote sa l di a e manti. Nou gen yon dil forè. Al nan dil forè a, ok, ki se Sonson Ayiti 509. Ale pou wè ke si l bay lavi a do, timoun. Li k fizye menm. Timoun, lè se aktè w ye. Ann serye timoun. Kounya pou di li bay lavi a do? E timoun. Se aktè w ye, lè yo ba w jwe yon wòl ou oblije jwe li. Aktè pa ka pè yon wòl. Men apre sa, nan kòmsi nan vi e aktris, mwen jwe plizyè wòl, mwen fè plizyè aksyon. Men nan vi nòmal mwen, vi reyèl, M pa renmen zen timoun. Men w frekan. Ban m di w, pa gen moun. Di fanatik yo w frekan, aksepte di fanatik yo ke w son frekan. Paske ban m di w byen, ou wè afè y ap di moun entèl frekan, entèl maledve, e pa vre. Ou wè si w pa chèche moun nan, w p ap janm konn si l frekan. Si w pa foure dwèt nan je l, ou p ap janm konn maledve. Se paske w anmède l, ou chache l ki fè w wè l frekan. Men si yon moun pa janm anmède m, kòman w pral wè m frekan? Si m pa janm anmède yon moun, kòman w pral fè wè l frekan? Menm yon bèt ou tande yo di, chen sa move wi. Si w pa al anmède l pou l mòde w, kòman w pral fè wè l move? Antouka timoun, m ap di nou yon gran mèsi. Antouka. Men sa m ap vin di nou timoun, Linda sa toujou kraze pwogram nan timoun. E pandan Linda pale sou afè pwojè a, pwojè m nan ap baze sou 2 lang, espanyòl, kreyòl. Sa vle di nou tou lè 2 n ap ka gade l. Moun ki pale espanyòl ap ka gade l, moun ki pale kreyòl tou ap ka gade l paske l ap baze sou 2 lang osi. Paske n ap fè l kreyòl, espanyòl. Ok? Timoun li a pa nan pwojè sa. Timoun. Paske mwen menm tout pwojè m e pwojè zen m jere. Wè, ki fè m fè flay. Tout pwojè m e pwojè zen m jere. Si pwojè pa pwojè zen m p ap ladan l. W ap ladan l paske pati kote k ap gen zen an fò w andan. Ou konprann bebe? Paske li gen pati ladan k ap tèlman gen zen. Timoun, mwen bay zen m jere, bay zen. Ann kite l an sipriz paske gen bagay m p ap ka di. Non. Timoun paske pwojè a poko lage. Si n gentan konnen nou p ap gade. E men kisa nou vin di? Nou pale de chèz. Lè nou di w chèz, an kreyòl, an espanyòl li se silla. Chèz, silla. Tab ou wè w met nan salon lakay ou pou moun manje a. Kòman yo rele yo Ayiti deja? Tab a kouvè. Tab a kouvè. Tab a kouvè. M ap pale w de tab. Enben tab. W ap di tab a kouvè. Tab, tab, wi. Mwen tabak w ap di. Timoun, tab. E tout moun konnen kreyòl li rele tab. Yo rele l komedòl. Komedòl. Ou kapab al achte yon tab, ou di ou bezwen yon tab de 4 chèz, 6 chèz. Ou bezwen yon 4 chèz, 6 chèz. Isi w ap di yon comedor de cuatro sillas, un comedor de seis sillas. Tanbyen sa ou menm ou rele mèb, ou rele sofa, isi yo rele l mueble. Men mwen nèk di mèb, yo menm yo rele l mueble. Ok, mueble. Sa ou rele kabann nan, yo rele l cama. Kabann, an kreyòl, an espanyòl, yo rele l cama. Ok, timoun mwen yo. An espanyòl, li se cama, an kreyòl, li se kabann. Tab, an kreyòl, an espanyòl, li se komedòl. Tanbyen, ou kapab di mesa. Ok. E tanbyen, timoun, bokit, yo rele bokit lan kouvèta. Kivèt, yo rele kivèt lan ponchera. Ok, gode ke w ap bwè dlo a, yo rele l vaso. Asyèt w ap manje a, plat w ap manje a, yo rele l plato. Tas, li pa chanje, yo sèlman rele l tasa. Bale ke w ap bale a, yo rele l escoba. Bale ou menm w achte nan mache pou bale lakay ou a, pou bale lakou, yo rele l escoba. Lakou, moun nan gen yon gran lakou, yo rele l patio. Fèy asosi, yo rele l kondiamol. Kondiamol. Fèy asosi ou wè w ap sèvi a, kondiamol. Fèy gwo ten ou wè w ap sèvi a, yo rele l oregano. Yo rele l oregano an espanyòl. Fèy asosi w ap sèvi a, m di nou deja, kondiamol. Se konsa ke li rele an espanyòl. E safran, ou menm w ap sèvi a, yo rele l koulkouma an espanyòl. Safran, yo rele l koulkouma. E joumou, yo rele l aouyama. Yanm, yamo. Sa m sonje ankò? Timoun pa ti viv. Ou pa ka bay fanatik yo tout bagay la mezanmi. Fò bay ou pa ka bay fanatik yo tout bagay la yon sèl kou. Gade timoun, Linda di m janm ba nou. Non timoun, oh. Li se ba tout bagay la non. Fò kite rès la. Ok. Linda di nou kite rès la, n ap ba w de sèl pawòl aprè sa pou nou ale. Kisa n ap ba w pou nou ale? E retouf w ap sèvi a, yo rele l estufa. E. frijidè, yo rele l nevera, nevera, nevera. E friz, ou wè machann yo achte pou vann bagay glase a, yo rele l friz. M te di nou, rido ki se cortina, dra ki se savana. Timoun, n ap gentan bo ti rès bagay yo, Linda di m non bay vag. E paske w konnen se pou w n ap travay, fòk nou ba w kèk ti bagay tou ki pou ede w kapab pale espanyòl. E lè w kwè travay pou timoun nan kay fanmi w. E Ayiti yo rele w sèvant, isi a yo rele w sirvienta, ou di mwens amada de casa. Ayiti yo di w sèvant, isi a se sirvienta oubyen yo di amada de casa. E también mwen se kouzen w. Kouzen an yo di l primo, kouzin, prima, nyès, neveu, sobrina, sobrino. Sobrino a ki se neveu, sobrina ki se nyès. Dakò timoun? Sè m ki se hermana, ella es mi hermana. Moun sa a se sè m. Moun sa a se gran frè m. Mi hermano, el más viejo que yo. Si se gran frè m, li se gran frè m. Mi hermano más viejo que yo. Li pi gran ke mwen. Más viejo que yo. Li pi gran ke mwen. Más viejo que yo. E nou di grann, an espanyòl yo di abuela. Grann, an espanyòl ki se abuela. Granpè, an espanyòl ki se abuelo. Granpè, abuelo. E n ap kite rès la pou timoun. E nan pwochen videyo ke n ap vini yo, n ap ba ou tout rès yo. Paske li fè 9 è 37, granmoun nan pral travay. A bon entendeur, salut. Timoun ap mande w pataje, kòmante, like. Toujou sonje, lè w rive yon kote, premye sa pou w di se bonjour, buenos días, buenas tardes, bonsoir, buenas noches, bonne nuit. Au revoir, adios.